plus belles radios ici à Montréal. L'une des plus belles radios. Di l pi fò, di l pi fò. L'une des plus belles radios ici à Montréal, c'est bien la radio Écoute FM. On écoute, on aime. Alò, wi, Dave, toutalè nou t ap pale de Blondie. Nou pa t nan sijè Blondie non, men nou te ouvri parantèz lan. Alò, poukisa m di Blondie se pi gwo atis nan moman an? M pa pale de chantez, m pale de atis. M pale de atis, menm yon moun k ap fè penti, se yon atis. So, m pale de pi gwo atis nan moman an. So, Blondie vini, se menm jan avèk, pou mwen, menm jan avèk Facebook, menm jan avèk Instagram, menm jan avèk Twitter. Blondie fè tout moun swiv li. Tout moun swiv li, tout medam yo, petèt ki te ap fè ti anba, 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 tout swiv li. Ou pa swiv medam yo, kounye a tout medam yo k ap moute stage, ou pa wè medam yo, yo kòmanse kòmsi vann, vann entènasyonal, pou mwen entènasyonal lan. Paske an nou gade Jennifer Lopez, an nou gade Mariah Carey, bon, m p ap di Mariah Carey, ansyen Mariah Carey pa t tèlman vrèman konsa, e n ap pran Rihanna, n ap pran Nicki Minaj, n ap pran tout medam sa yo, Cardi B. Lè yo moute yon stage, brother, yo pa sèlman vann mizik lan, yo vann plezi an tou. Enben, se Blondie ki vin avèk sa yo rele vann plezi an. M p ap dakò avè w, pa sèlman Blondie, men anpil lòt atis. Se ki avan? Se ki avan? Non, non, lè w pran so, rezo sosyo an swa. Men se te ki avan? Rezo sosyo an swa, pa sèlman Blondie. Paske e gon pakèt modèl sou rezo sosyo ki jis ap vann kòmsi stil ke sa w ap di an. E lè w pran ke Blondie, nou kapab di Blondie vini aprè, aprè. Paske maintenant, il y a tant d'autres, il y a tant d'autres artistes comme Rutshelle, qui est Rutshelle, et aussi il y a Canis, il y a tant d'autres artistes aussi. Arrête, monchè. So, m p ap dakò avè w lè w di Dave, Dave, eseye konprann mwen, eseye konprann mwen. Rutshelle, se pa youn nan fi ke m plis renmen nan sa yo rele chante. M pa di Rutshelle pa konn chante non, pou efò li fè, pou bèl mizik li fè, m pa di sa. Men m di w se pa youn pami 3, 4, 5, 6, 7 medam m renmen yo, Rutshelle pa figire ladan. Paske pwoblèm, kisa k fè ke, eskize, so, kisa k fè ke ou kapab plis wè Blondie? Blondie li menm li plis kòm kapab refè dèyè li, refè yon pati nan kò li, so, Ki atis amerikèn ki pa refè dèyè l? Non, se pa kont mwen kont sa. Non, ebyen se sa m di w, l ap vann sa yo rele, l ap vann sa yo rele plezi an, brother. Par rapport aussi à sa couleur, peut-être qui est un peu attirante, sa kapab fè ke moun plis wè Blondie, mais il y a tant d'autres stars. Dave, Dave, arèt, ban m di w, Dave, ban m di w. E ou ka moute yon stage, ou konn chante, ou parèt byen abiye, ou byen abiye, ok, ou abiye desaman, nòmal. E, men pa bliye, mond la ap evolye, ou konn chante, moun bat bravo paske ou chante byen. Men, lè se yon atis ou ye, pa gen atis a demi, depi w nan balans lan, ou lage w nan balans lan. Poukisa mizik nou an, li pa ka, oh, Jessica parèt Dave, ou t ap mande pou li. E, m jouda twòp. E, animatè jouda, hein. E, sa m t ap di ankò, wè. Poukisa mizik nou an, li pa ka janbe baryè? Poukisa on seri de medam oubyen mesye nou pase nan showbiz ayisyen an ki tèlman konn sa y ap fè an, men yo rete nasyonal, yo pa janm entènasyonal vrèman? Rezon konn poukisa? Se paske petèt y ap vann bèl vwa, y ap vann bèl kout plim, men yo pa vann, yo pa antre nan showbiz lan vre. Kisa m vle di pa la? An nou gade Cardi B. Gen anpil moun ki di Cardi B pa konn chante. Mwen menm, m tande Cardi B, men m pa vrèman, vrèman swiv li. Se vre devan yon pakèt medam Cardi B pa konn chante, men li parèt li sèlman pran stil Nicki Minaj lan, men jodi an si gen yon rapèz amerikèn k ap mennen se li. Paske mond la ap evolye fò w vann, fò w antre nan showbiz lan. Enben, Blondie li menm, li pa gen vwa Resinyòl jan m di an, li pa konn chante. Blondie pa konn anyen nan afè yo rele chante, men Blondie fè revolisyon, li se yon revolisyonè, brother. Li fè tout medam yo kounya, lè y ap fè yon videyo oubyen lè yo moute stage, gon jan pou yo abiye. Se Blondie ki vin ak sa yo rele abiye nan showbiz lan, brother. Mon ami, mon ami, ce que tu viens de dire là, et ça reste en question, afin que, so, atis yo rete lokal. Ça reste en question. Et on peut pas trouver exactement directement la réponse pourquoi que on peut pas être des artistes internationaux. Men Dave, nou ka analize, nou ka analize, Dave. Analize, men jiska prezan, on trouve pas encore la réponse. E m panse ke Blondy Ferdinand, so, wi, l son atis. So, men m pap dakò ke lè w pran ke inik Blondy Ferdinand pou mete pou di se atis. So, e rès yo, ki kote w mete yo? Non, se pa sa m janm di. Se pa sa m janm, m pa di lòt yo pa atis, men m di w si gen yon atis nan moman an, kit se gason, kit se fi, li rele Blondy Ferdinand. Non, m pap dakò. Ah, men m esplike l, Dave. Dave, m esplike l. M pap dakò. Paske Blondy li menm li pa antre a demi nan showbiz lan, li antre a tout pye l, Pa sèlman li menm, pa sèlman li menm. Men kiyès ankò? Gon pakèt lòt. Wè, wè, nou pa gen pwoblèm. Kiyès ankò, Dave? Gon pakèt lòt ki fè l. Mwen, m ap toujou mete. Gen yon pakèt lòt ki ka vin fè l, men Blondy se revolisyonè lan, se li menm ki vin avèk stil lan. Non, plutôt les réseaux sociaux, on peut utiliser comme réseaux sociaux, comme révolutionnaire, men nou pa jis di ke Blondy exactement e kòm ki plis, ki kòm, ki parèt kòm yon egzanplè. Paske gon pakèt lòt moun ki fè l, kit li ayisyen, li pa ayisyen, ke e gon pakèt lòt moun ki fè l. Non, lè m pale de, m ap pale de ayisyen, m ap pale de ayisyèn, m pa pale de medam amerikèn yo, m ap pale de ayisyèn. M konprann sa w di an, men m pa pral baze ke se Blondy Ferdinand ki jis kòm revolisyonè, kòm yon egzanplè pou lèzot atis ayisyen pou vann tèt yo. Paske jis avan Blondy Ferdinand ke tout moun itilize rezo sosyo kòm pou kapab kòm egzanp pou kòmsi swiv. Non, tande, m pa pale moun k ap, non, pa mele bagay yo de. Yon moun ki rete k ap fè makak, k ap fè makak k ap fè makak, gen fè makak, gen atis. On moun ki pran on rezo sosyo, li pran on kilòt, li poste oubyen on kilòt, l ap fè makak. Mwen, m pa met, m rele sa makak. Ann pa mele bagay yo. Pa mele on moun ki leve on bon jou, li met on telefòn devan l, li avèk on kilòt l ap danse, ou ap di m, non, m pa pale de sa. M t ap fou. Anpil moun, anpil moun pran feeling ladan l. Anpil moun pran feeling ladan l. Men Dave, m t ap fou si m ta pale de sa. M pa t ap janm pran mikwo radyo pou m ap pale de yon moun. Dayè, m p ap janm pale de yon moun san non. Ok? Se pa djòb mwen pou m ta pale de yon moun san non. M ap pale de yon moun ki nan showbiz, de yon moun tout moun konnen, men m di w ke nan, m pa pale de nan liy konn chante. M pa antre nan liy konn chante. Paske si n ap pran konn chante, gen yon pakèt medam an Ayiti la, e m panse yo p ap menm fè Blondy Ferdinand fè koral nan gwoup yo. Men, m ap di w ke medam sa yo genyen pou yo mouri pòv, Blondy ap milyonè. Poukisa? Paske li menm li antre nan sa yo rele showbiz lan. 2019, bagay yo pa fèt a demi, brother. Bagay yo w ap fè l ou fè l. Sa, si m byen konprann, si m byen konprann, ou vle di ke y a l'unique Blondy Ferdinand ki jis ki vann tèt li kòm imaj li, kòm ki fè, ki pa fè bagay yo a mwatye. Vwala. Ki pa fè bagay. Li pa fè a mwatye. Kiyès? Bon, m di w. Men se kounya, lè tout moun ap bat bravo dèyè Blondy an, lòt yo ap parèt tèt yo timidman. Non, so, m panse ke fòk te gen yon pyonye, fòk te gen yon moun ki parèt, fòk te gen yon moun ki parèt avan. Men, m p ap dakò ke lè ou di ke se Blondy ki egzanplè. Paske se pa vrèman Blondy ki... Men se li k modèl lan. Ok, ki fi avan nan mizik ayisyèn nan ki te konn moute stage kote ke non sèlman l ap vann vwa l epi l ap vann bote tou? Pa t genyen. Tout medam yo te konn parèt yo vann vwa. Men yo pa t janm vann teni an, yo pa t janm fè nan antre nan showbiz lan. Paske kisa ki showbiz, brother? Ou vle di ke, so, ou panse ke Blondy plis ap vann dèyè a? Dèyè l lan? Enben, li itilize sa. Paske ban m di w, lè w al nan batay, brother, ou itilize zam ou genyen an. Blondy pa gen vwa, li gen kò, li itilize kò a.